Mwen eksprime sa. Paske li enpòtan, paske pa bliye, ekspresyon kòporèl ou, se bagay ki enpòtan. E kò w bouje tout tan. Epòk, ki premye aktè ki te genyen ki te fè firè? Se Charlie Chaplin. Se te lepòk di sinema muet. Pa t gen son, tou sa se te imaj. E dè imaj ki poko senkwonize, pou li pral konsa, tan, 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 se te konsa. Ok? Bon, sa k fè Charlie Chaplin, tankou si l te fè yon jès konsa, anfèt, tout bach la ale byen. Donk, pou sela, men kisa yo fè? Ke ou oblije itilize kounye a, se sa, mim la, mim lan pran yon ekstansyon. E se jan l fèt. Ou sezi, e sa sèlman l ap fè, se mim l ap mime. E misye vin pi gran aktè, tu vois, du cinéma muet. Se Charlie Chaplin. Ok? Charlie Chaplin misye vini. Men pwochèn fwa, m pase avèk nou yon kote mim nan, fò n vin avèk plim e papye pou nou pran nòt. Paske, wè, yon pakèt bagay m ap di la, se pou pran nòt pou yo menm, tu vois. E, kòm m t ap di toutalè a, lemosyon, tu vois, se enpòtan. Pa egzanp, ban m yon emosyon. Ban m yon emosyon ou konnen. Zewo. Mais ça, c'est des émotions que tu vis tous les jours, avec tes amis, tes parents, tes ennemis, tu vois. E se emosyon sa pou kontwole pran aktè a. Paske lè misye di aksyon, e l'action maintenant, fò pa maintenant fò ki te montre ke tu as battu, tu vois. Li te santi ke, tu vois, les grimaces qui émanent de ton visage, expression faciale, nous démontrent que tu es triste. Il y a quelque chose qui est douloureux à l'intérieur de toi que tu extériorises à travers ton visage. Tu comprends? Ton visage, w ap eksteryorize l, w ap montre men nan, imedyatman, men fò moun nan k ap wè w la di, kèt, misye tris, bagay la fè misye mal vrèman menm. Yo konn di misye rizib. Wè, sitou si se yon bagay w ap fè fo menm. Wè. Donk, yon nèg ki pa ki vin bare madanm li avèk yon lòt nèg menm nan. Men pa gen aksyon, se yon lach li ye, e kriye l ap kriye pou sa menm. Se ti bagay la fè l mal menm. Se les émotions, se enpòtan. Pa egzanp, yon emosyon fò aprann ri. Pa egzanp, se pa fo ri pou bay non. Fò w ri tout bon. Tu vois? Si m di w, ban m yon fake ri menm nan. Ban m yon fake ri. Non, souri ou konnen la pa ri. Se yon souri. Fò w ri. Ha ha. Fò l sòti konsa. Lè li fake, se pa. Sa se yon ri nòmal li ye. M ka konn. Ou konprann? Se yon fake li ye. Tout bagay se yo gen sa abandone. Ou konprann? E se sa k pa fè w parèt pi bèl tou, paske m ap toujou di sa. Si w mèt se fo, se zanmo li ye, se challenge li ye, non, se konba. Fò nou pi byen pou misye parèt pi bèl. Se pou rayi misye gen nan pa kritike l non. Li men yo pi fò pase l wi. Ou wè li pi fò pase l. Yo te ekri yon atik sou mwen nan Nouvelliste, yo di endiskitableman se mwen pi bon aktè ayisyen de lepòk sa sou lepòk Duvalier. Paske mwen te renmen kote mwen menm lekti ke m parèt pi bèl menm. Yon fim ap jwe li parèt pi byen. Mwen mete nan tèt mwen menm ke se mwen pi bon aktè a. Fè anpil efò. Pou sela, je travaille sur mes expressions faciales, m travay sou modilasyon vokal mwen tout lajounen. Se ekspresyon m menm nan, si m ap di yon bagay, si m ap fè. Bon, tankou gen de bagay pou m montre w pandan w ap jwe. Pandan w ap jwe, fò w konnen yo. Si yo ba w yon bal, w ap annik fè ah! Non, fò, ah! Fò m fè w fè mouvman. W ap konnen l, fò w konnen l, paske depi w fè, fò w ouvri bouch ou. Paske ou sezi. Nou se yon bal la fò m sezi. Fò m konprann. E lè w ap tonbe a men nan fò. Pa gen matla atè a. Se yon matla yo mete. Moun nan, lè moun nan ap tonbe, yo mete yon matla, se matla yo ba w yo atè a. Donk fò m di w byen, le cinéma se yon mond de trukaj. De truk, de y ap fè w wè dè efè vizyèl, de bagay ki pa vrè. Sa fè ke nèg sa yo, seksyon sa se yon seksyon ki fè anpil kòb Ozetazini, lè efè vizyèl. Anpil. E nèg sa yo bon. Lè yo montre w yon fim, yon nèg koulè kou fay, tab la kraze nan men l nan. Nan vi nòmal tab la pa p kraze. Men li vle tab yo jan pou kraze. Lè nou fè yon pousyè dife total lakay nou, pèp nwa, nou santi dè zefè fò yo nan kraze nan tèt mitan yo. Wi, men mòso pa konn bagay. Tout, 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 depi blan pran yon kou li menm. Blan, tèt li pa kase, li tonbe wi li menm. Ay, si w mèt fout yon kout wòch nan tèt li, li pa tonbe non. Mèt fout yon kout blòk nan tèt li, pim! Li fè, oh, kisa k te fè m? Li pa tonbe non, pa bon, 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 bon. Non, tout bon, pa bon, menm. Ayisyen, ou bay son kout baton nan tèt menm nan, li vire kout baton avè w, li pran, pran l, li ba nou li tonbe. Tèt mwen sou yon peyi la, yon peyi vwala. Donk, tout sa yo menm, se de ekspresyon kòmsi, tankou detonasyon vrèman. Paske gen de fluid yo menm nan, kòm ou tankou pèp, la peur c'est une émotion. M ap fè w pè tout bon. Sa se yon bagay pou fè w pè vrèman. Paske fò w montre pou pè. Fò moun k ap gade di, men misye, misye efreye. Paske w efreye. Paske gen de bagay, yon dyab ki dèyè w menm k ap manje w menm. E se yon sektè ke nou pa fè film sou li aktyèlman la. Nou kòmanse, nou deja la. Ou konprann? On film pa fè yon pakèt film. M ap montre se démon akapare Dayiti. Yon pakèt ti démon k akapare peyi sa kounya la. Nou kòmanse ap fè film d'horreur. Bon film d'horreur n ap fè. Nou sou de pwojè la. Donk, ou wè, sa vle di ke, bon, pou sa ke nou te kanpe pwojè sa, se paske nou gen pwoblèm ak aktè yo, yo pa t gentan fòme anvan. Gen moun nan film nan, yo pa t pase nan casting nan. Donk, les émotions, c'est important, parce que quand tu ressens quelque chose, cette émotion-là s'extériorise sur le visage, se ekspresyon fasyal la ki fè mwen kisa w santi anndan w. Ok? Pa egzanp, m pral ba w yon egzanp. W ap jwe yon wòl, tankou m ta di w ke w ap eseye konvenk Doudou, Doudou ke ou gen rezon menm nan. Men, se pa makak pou fè non, fò Doudou ap di yon ti bagay Doudou. Ou serye menm? Ou serye? Mwen ta yo di mezanmi, mwen ta panse. Wè, wè, si wè kòman w chanje bagay la wi, monchè. Bon, ou konnen m pa ka fè sa menm. Ou konnen m vekse pou mwen. Mwen Morik ka fè yon bagay konsa. Ou ki ka ap pale la menm. Bon, mwen se ou k fè m la. Bon, misye, ekspresyon, misye, nan liv la m ap chèche ekspresyon sou, se ekspresyon pou fè santi. Si w ap gad fò w di, konnen kèt. Ou wè m fè nan fim nan wè m di, kèt, se odasye, misye mezi menm. Ou ka fanatik yo poutèt sa sèlman. Ou ka jwenn aktè prefere w poutèt jan w ap viv la sèlman. Tout aktè ke w gen kòm fanatik, se konsa w renmen li, ou jan li. Donk ou menm, si w ap jwe, ou bezwen moun renmen w, fò w konprann sa ekspresyon fasyal vle di, sa modilasyon vokal vle di, sa ekspresyon kòporèl ye, emosyon, konprann sa emosyon an ye. Émotion de peur, émotion de joie, émotion de haine, pa egzanp. Mwen kraze, m ta rache ak kout kouto men. Kochon ye. Ou wè yo fè, ou wè haine nan sòti nan ou wè moun nan. Shit. Ta plen moun nan bouch a li menm. Ou wè l sòti ladan l. Men si w di a, m ta plen misye bouda mwen, ou wè w ap ranse. Mwen m pa haine nan sòti nan vizaj ou. M pa santi l sòti anndan w. So si m ap jwe nan fim pa mwen nan m ap di koupe, à refaire. Take 2. Fò w refè l. E si w pa ka ban mwen l 4, 5 fwa, m prefere modifye senaryo a, si m te kenbe w kòm aktè, m pa fè w jwe pou gen haine nan. Paske si w pa ban mwen l jan pou w ban mwen l lan, li pa pase. Donk, te di, a, sa k ap pase wi. E pou kwè m t ap di mesye jodi an, gen nèg ki pral fè yon videyo klip, yo pral poze, li di a, e, ou kwè m pa k ap di w la, li di, Moeta, m ap fè misye kanpe la, m di misye kòman w ap fè l kanpe la. Ou pa t vin la avan, ou pa t vin la avan pou te gad kòman, kote sèn nan ap fèt la, si l ap chita sou chèz lan, kisa l ap ye. Èske w konprann, brother? Fò w gentan konnen pou al nan kote w ap filme fim nan. Ou gade si l ap chita la, si ekleraj la ap bon pou ou. Ou konprann? Si ekleraj la ap bon pou ou, si jan aktè a pozisyon l kanpe a menm nan ki plan w ap pran kamera a, tout bagay se pou l etidye. Ki just di l, a bon, peche sa la, kouman la, se ou p ap fè sinema. Sinema, se tout yon etid ke li ye. Paske se pa bliye ke men se lavi ke tu projettes sur l'écran. La réalité ke w ap pwojte sou ekran. Se reyalite ke fèt nòmalman. Lè li nòmal, se pa konsa li ye. Donk, si w ap enpwovize pou yon sèn, ou p ap janm reyalize l menm jan ke nòmalman. Ou p ap janm reyalize l paske aktè a pran tout pa l, li gen dwa kote mete l chita, li pa kapab eksprime l byen. Ou konprann? E sa ke depi yon aktè pa jwe, mwen prèske anfòm. Ou pa gen tèt fè mal? Ou gen règ ou cheri? Mache a pad, mache a kotèks, mache ak grenn tèt fè mal, mache a tout bagay. Si se byè, ou bon byè, m ap ba w byè. Kisa k fè w fè sware? De byè, m ap ba w de byè. Sa m bezwen fò w ban mwen l. Tu vois? E sa ke sinema se yon bagay ke ki jwe e le cinéma peut propulser n'importe qui dans les sphères internationales. Ou ka la chita la menm nan, yon ti malere, yon ti flanè pou ye, ou fou nan sinema. Ou anni jwe nan feyton an, epi mwen menm wè nan feyton an, epi kòm se demwazèl la, je viens de rencontrer, mwen di kwè, m di, waw, li gon bon vizaj, yon vizaj trè komèsyal. Wè sa, l enterese m nan menm jwe nan fim nan. Wè, premye fim la, li jwe yon bagay. Ou kapab rive nan feyton an, epi m wè, m di, kote m di, non, men, pa konsa menm, shit, men vizaj misye, bon tankou misye. Patnè sa ka mal konsa la. Wè, gad ekspresyon misye. Wè, misye gon ekspresyon. Yeah, wè, ou pa wè sa? Misye gon ekspresyon menm. Fon ti souri m wè. Non, paske ekspresyon, tèlman son ekspresyon nèg ki move. Gade, kon misye kay pa kote sa. Jan misye a wè son nèg ki move tout tan menm la. Ou ka itilize misye nan seri sèn bandi menm. Nèg ki bandi. Tu vois? Se apati de jan w ye, yo fè chwa de ou pou jwe yon film. Sa vle di ke nou tout la pral pase yon tès la, sa vle ke nou arive konprann sa n ap di la. Se apati de sa n pral fè a, ki fè ke n ap chwazi moun k ap fè film la, ki sa nenpòt lòt moun. Paske nou gen de seksyon nan casting nan. Se aprann nou kòman pou nou jwe. Dezyèmman, nou gen se pratike. Tu vois? E nou tout pa pral pratike. Donk, pou pratike, nou ap evalye w, nou wè, e sou paske bon pakèt bagay m aprann ou la, ou pa janm te konnen. Ok? Fò montre w pou w konprann li. Men sa pa vle di fò montre w pou w konprann li, men pou n ka wè si w kab jwe. Paske pa mèt tèt nou pwoblèm non, gen moun ki trè tèti, gen moun ki mal pou konprann. E mwen menm tonbe sou yon ti dam ki sipè bèl, e trè joli, men depi w di aksyon, li kòmanse tranble. L ap swe. Jina. Désolé, chéri. Dakò. Madmwazèl, fò w nan byè la. Kòman? Fò w mete w nan byè la. Si m pa antre, m ap mete m la. Ah bon, ok. Madmwazèl. Wi, bébé. Gade, gade, gade misye, gade misye, misye. Ekspresyon misye, ekspresyon misye. Wè, ekspresyon sa m vle la, men non, lè l souri, l souri, a pa t kab souri. Men lè misye non, gade, men misye gon ekspresyon de nèg ki di. Nèg ki, kote misye non, nèg ki nice menm. E konsa ekspresyon li ye. Donk, misye tou gen sa pou li menm. Se pa pou fin pran misye kòm on gwo bandi, misye tou bandi. M pa bezwen fè efò a misye. Misye gen nati. Donk, pa bliye ke, mwen sa mwen nan tèt ou, ke depi ou parèt on fwa yon bagay, ou ka pran chans yon fwa. Pa yon sèl sèn. Men nan yon fim nan, ou se plizyè ekspresyon. Imajine w on moun k ap jwe yon wòl ki orib, fijitif. Gen de kote misye anksye, il a peur, gen kote li nève, gen kote li mechan, Lopital ap ri, l ap fouye bò zye, l ap bwè gwòg li, e diferan faz ekspresyon fasyal, ekspresyon ke nou pè fè. Men se yon sèl sèn nou travay pou sa. Donk sèn w ap jwe a, se egzakteman sèn nan. Sèn nan se sa n bezwen nan men w pou ekspoze sa pou nou bezwen lakay ou, pou senbolize l. Donk, jès ou ka, ou pa ka fè lòt sèn nan yon sèl sèn. Ou pa ka fè yon sèl sèn. E si w telefòn, si pale avèk li, m ap rete nan yon sèn. Mwen panse nou klè, nou klè, nou klè, nou klè, nou klè sou sa Monica, mesye Monica sot di a. E Monica sot pale de sinema. Sinema, se pa yon bagay ki fasil. Se pa yon bon yon bagay ou ka kanpe la, ou di yo, ban m fè sinema. Ban m kanpe devan kamera, m fè yon bagay. Non. Sinema, fò gen ar la lakay ou, fò gen talan, e fò pa timid tou. Fò pa timid. M panse pwojè ke nou pral pran, se Lanketè Chòvik, nou konnen sa. Se Lanketè Chòvik, Lanketè Chòvik ke m ap bezwen anpil moun, anpil wòl, gen anpil wòl k ap jwe ladan l. M gen dwa bezwen pastè, m gen dwa bezwen bòkò. Konsa tou, m gen dwa bezwen yon moun ki alye avè m nan fè ankèt. Mwen, m p ap ba w manti. Imedyatman gon krim yon kote, te mèt se chen k tete mwen, m ap arete l. Fò l, wi, o, enpòtan, fò l bay, fò l bay. W ap bay moun ki te tiye moun nan. W ap bay li, w ap pale pa fòs. Ata lòt chen ap pale konsa. Konprann? So, n ap mete tout fòs nou deyò pou nou bay sa nou kapab la. E jan m te di l, chak moun gen yon talan, chak moun ka fè yon bagay. Ou menm, ou ka, pa wi. Eskize m wi, men ti wè m plis poze sou dread la, paske mwen menm dread m gen. So, ou gen dwa dread la, men pastè, ou ka jwe wòl pastè la pou mwen. Konprann? So, yo, mwen pa antre la, raketè non, lanketè. Lanketè, lanketè. M ap mennen ankèt, m ap mennen ankèt tankou yon bagay, menm relasyon w. Tankou si w gen pwoblèm avèk madanm ou la, oh, pa fè sa, m ap konnen, m pa konnen, m ap konnen kanmenm, mwen wè. So, nou pral pase. Nou pral pase nan moman manadjè m nan pral fè nou pase nan kachè an, vrèman. Nou chak pral pale sa nou sa pou nou. Pa timid, bagay nou lakay nou. Mwen se fanm, mwen se frè nou. Mete m se bò goch, bò dwat oubyen bò goch mwen. Boul, boul grenn. Se boul grenn mwen. So men alèz avè m, alèz. Nou pa bezwen wè m pou m timid. Dayè nou tout nèg la se fanmi. Konprann? So, n ap frape, nou pral frape, nou pral frape klè, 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 klè. Pale anpil wi. Monchè. Avan tou, avan tou, eskize m wi. Sèl mwen ki konn pale anglè konsa. Oh shit, m pale anglè vre. Ou konnen komedyen ou bay. Monchè, yon bon jou, m pa konnen kilè. Eksperyans mwen an anonse nou gen pou. Èske nou te konn sa? Misye se nèg k ap fè moun ri, men se nèg ki pi dwòl. Pandan l ap fè moun ri chak jou, li viv nan kay avè l, m gen dwa soti nan lari la, vin parèt, m antre, mwen di m t ap kite kay la, vizaj li. E pasyon misye se ti komik. Lè m fè eksperyans viv bò kot misye, m wè ke li pa t ka moun, li pa t ka pa moun li ye. Moun ki nan kay la, se mwen menm, se Chovy, se madanm mwen. Ou ka kanpe mwen. Se nou twa. Lè mwen la, televizyon sou foutbòl. Lè Chovy la, li sou ti komik. Lè mwen menm la, li sou aksyon. Depi ou parèt wè chèn nan televizyon sou aksyon, konnen li te la. Chovy fache avè m yon moman pou kisa? M gen m te yon plan pou te gade ti komik. Kòman yo rele bagay yo? Disney. Disney. Mwen gade Disney. Epi m sòti. Men m bliye peye plan. Premye jou m antre, a, m te vin fò peye plan an. M pa peye. Dezyèm jou m antre, m pa jwenn Chovy pou mwen menm. M jwenn yon lòt moun. Yo, pa bay respè a non, bòs. Ou te di m ou pa t gen tan pou te peye. Se sa ki te kòm eskiz. Ou te di m ou pa t gen tan pou te peye. Se vrèman vre ou pa t gen tan antre. Se sa k fè m te padone w non sa. A pa kont mesye a. Non, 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 e pa kont misye. Yo, yo, pa bay respè a non, bòs. Ou pa te bay. Se jis pou m di nou, pasyon misye se komik. Li konnen tout pa kè. Li pa renmen sa k raz yo. Li konnen tout, li gen plan sou telefòn li. Misye se sa li gade. Kidonk li repwodui sa l renmen. Misye repwodui sa l renmen. Se pa pou san rezon w ap wè lè w wè misye ap jwe, deplasman l yo. Epi tou, egzijans Chovik toujou ap fè yon reyalizatè, se bagay ki enposib. Enposib. Nou gen yon bagay nan tèt nou la, nou poko janm fè l. Nou gen yon fanni pou nou fè, pou misye, m te eksplike reyalizatè a sa. Pou misye kapab tann yon fi, mwen te gen randevou avèk fi a, n al tann fi a. Fi a ban n randevou a midi, epi l parèt li kanpe, li mete men l sou yon machin. Pandan l mete men l sou machin nan, solèy la ap leve, kounye a l ap monte men l k ap leve babekyou. Solèy la brile men l blan. Kounye a pou reyalizè a montre lafimen k ap leve nan men l. Lafimen k ap leve, epi kidonk tout sa misye gen nan tèt li yo, se bagay ekstraòdinè. Fòk ou gen reyalizatè pou fè yo, pou fè mouvman, pou fè jan pou fè tout sa. Kidonk, sa mwen m ka di nou mwen menm, sinema se sipriz. Nou vle touche mo sipriz la avè nou. Kidonk, pa gen mwayen pou etone yon moun si li konn sa w pral fè. Si pa egzanp, ou mete telefòn nan la, ou konnen m sot filme bouton, w ap toujou siveye m. E si m resi bon sou ou, m vòlè l, ou p ap jwenn li. Paske w ap di, shit, moun yo t ap fè m sa, mwen vòlè l. Men si m vann yon moun serye, mwen vann yon moun onèt, e ou kwè nan mwen, ou fè m konfyans. An pou nèg ke vire la mwen pran telefòn nan, w ap etone. W ap etone, w ap di, kyèt, sa k fè m mal nan moman an, m pa t panse si se misye k t ap fè l. Donk se jis pou montre nou, nan lavi kouran, gen sipriz. Men sinema li menm, se antyèman sipriz. Lè ou ap jwe, toujou met nan tèt ou ke ou p ap jwe pou ou. Otomatikman w ap jwe, ou ap jwe pou moun ki anfas ou. Admeton ke ou di konsa, ou ap vann telefòn sa. Sa ke w ap vann li pa pran bezwen kòb. Ou fè kèlke kou. Yo, m bezwen kòb pou fè yon bagay. Entretèni wi, entretèni. M bezwen kòb pou fè yon bagay. Epi w ap vann telefòn nan. Kouman w kwaze m sou. Yo, ou konn sa k pase menm? Manman m ap fè yon kout goumen la, m bezwen vann telefòn nan, bagay pran tan m ale menm. Oubyen yon machin. Pou m vann machin nan, pou m pase. Yo, ou poko ap vann machin nan. Si moun nan rèv li se te pou l fè yon travay andeyò, pou l dòmi Pòtoprens, mwen sa k pase? Èske w konnen m gen yon machin ki ka fè pakou la? M gen yon machin ki ka fè sa sou de ti chèz. L ap fè andeyò nan 45 minit. Kon avan m gon tèl bagay bon, m garanti w ap gon machin nan men w. Sa se machin ou t ap chèche a, w ap fè le tour du monde. Ou antre nan sa moun nan renmen an pou ekspoze pwodui pa w la. E pa twò diferan de sinema. Donk, lè ou ap jwe, ou pa gen pou di tèt ou konsa, ou pral satisfè tèt ou. Ou gen pou satisfè telespektatè k ap gade w, pou satisfè moun k ap wè w, moun ki vini pou sa. Donk, si pa egzanp, m al la, m fè yon ti kare, swiv mwen kòm si m te gen yon tablo. Pandan m fè kare a, otomatikman nou wè se yon kare. M fè yon ti bagay nan mitan l, ti, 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 ti. Otomatikman, nou wè se yon ti bagay m fè nan mitan. Wè otomatikman m fè yon ti bèk, koup, koup. Moun sou telefòn nou, gade ti ologram nan chat la, n ap tou wè se yon moun k ap ekri. Wè transfòmasyon m genyen? M fè yon wonn. Kòm nou tout te nan kindègadenn, mwen lewon. M fè tèl bagay, nou wè tèl bagay. Mete yon ti bout je ladan l, mete yon lòt ti bagay ladan l, avèk letan se emoji. Ou wè sa m di la? Lè w kòmanse fè yon bagay, fò moun nan ba l yon non, annapre, li transfòme nan lòt bagay. Chak videyo nou wè Chovy k ap poste sou Facebook, se nou titre, titre, tit. Mwen pran responsabilite sa a paske tit la ka fè moun nan wè li. Dènyè videyo an dat Chovy poste se videyo kote l ap tounen fi a. L ap tounen fi a. W ap wè m ba l yon tit, m pa menm eksplike l. Videyo watch yo, machin nan pa menm ekri. Oh! Nèg ekri l konsa, men m pa nèg ekri sa. Kidonk, fòk nou toujou gen yon ritm. Apre sa, mwen ta sot pale de sa, emosyon an. Emosyon an konte anpil. Si pa egzanp, ou ap jwe, gen yon jan pou emosyon an degaje lakay ou, w ap touche sansibilite espektatè a. Moun ki chita devan televizyon an, li tou konnen li nan yon fim. Si w ap ekri l. Kòman l fè kriye? Non, w pa bezwen ekri pèsòn. Non, kite. Kòman l fè kriye? Li te di nou se pa paske Ben mouri. Ke Ben pa mouri vre, l konnen sa. Men emosyon ki ap degaje karaktè an nan lespri l pou le moman misye mouri. Pou le moman misye mouri. Kidonk fòk toujou jere emosyon an, kidonk pou li transmèt, pou li rive jis nan kè aktè a pou l pa menm konn lè efè a fèt. Pou efè a fonsyone. Aprè sa, e lòt bagay ke nou gen pou n pale sou li ankò, se disiplin. Pa gen pyès aktè, pa gen atis san disiplin. Malgre gen anpil mwayen, ou pa gen disiplin. Mwen menm, m pa sèlman konsa avèk yo. Mwen gen touch mwen nan sa Matyas fè. Mwen gen touch mwen nan sa Jòj fè. E a no jou, mwen menm avèk Matyas, nou pa gen pyès sa ankò. Travay li ap fè, mwen travay. Travay Solo ap fè, mwen travay. Travay Jòj ap fè, mwen travay. Travay Anka ap fè, mwen travay. Mwen travay. Men pa kont osi. Gen pafwa, sibi nan moman pou se fè. Yonn nan premye bagay pou m ka di, gen anpil entèdiksyon pou m te ka fè pandan nou rekòmanse. Pa nan fon Paskal. Pa nan pa nan. Paske gen yon atis ou bezwen koute lavi. Dezyèm etap la, ou bezwen ou pa gen lajan. Lè ou pa gen sa, se dènye atis. Twazyèm etap la, ou konn kisa li ye, ou mete lajan nan pòch la. Paske ou gen yon pwoblèm. Se premye etap premye a deja. Depi pa gen pwoblèm, ou gen pwoblèm. Premye etap dezyèm nan, li pa gen fòm sa l pa poze. Men etap twazyèm nan, se li ki difisil. Gen yon stabilite, le jeneral, se lè w pase pou yon chèf. Lè w pase pou yon kay, lè w pase pou yon bagay. Donk nou menm, nou vin jwenn Solid nan twazyèm etap. Etap konstriktif. Sa etap k ap di, men m al envesti. Li menm tou li envesti. Ou menm tou ki vini ou envesti. Ou envesti lajan, ou envesti tan w, ki presye la. Ou envesti tan w kite lakay ou vin fè cho. Ba li ba yo vin cho pou pa. Chak reyal aktè ki vini sou sèn mwen, depi m te gentan la, m konn ki sèn. Paske w pa dwa chita pou m di konsa, m pa bon. Deja depi m te seleksyone w se paske w bon, m wè sa w ka fè. Otomatikman ou vini fòk mwen mete w nan wòl pou mete w nan pozisyon nan sa w ka fè a. Ba l fè n bwè ti bagay avè nou pou nou ka pase pou nan nou pase. Anpil bagay m te ka pale tou. Misye se yon direktè k ap sib, misye fò anpil. Pou mwen menm se yon papa. Mwen onore paske misye bò kote m. Onore, onore, onore paske misye bò kote m. Paske m pa gen langaj devan misye, m pa gen mwayen. E se si misye konn ap fè casting tou, li envite m. Li envite m kòm nouvèl jenerasyon, moun ki ka pale avèk kòm bay entènèt yo, bay tout. Men pa kont, jan se sa, misye jwe fim, m pral di w sa. Bon, se nèg ki kòmanse sinema an Ayiti ak Kanal Guilherme. M te fè de 8 fim de misye, men se lontan ke m pa konn yo, m fè New York, Ti Madam Prezidan, e SA, e L'Enfant Noir, Bel Enfant Noir. Pa egzanp, youn nan fim m pral di misye sa, gen 2 fim ki fè plis kòb an Ayiti. Se Cheri Kon SA avèk fim ke nou bay la, yon ti fi ak de ti gason, Wi, I Love You Anne, yo fè plis kòb nan sinema an Ayiti. E fim m te jwe avèk li la nan Cheri Kon SA, nou fè 5 an ap fè kòb avèk li. Li vin razè se epi m pwojte. Li vin kòm yon ti kòb wi la. Epi nou pwojte l full. 3, 4 seyans full. M gade ti kòb mwen genyen epi m sòti. Li vin bezwen ti kòb li pwojte. Li tèlman renmen l. Li sou YouTube la li ka Cheri Kon SA. E SA. E sa n ap renmen nan fim sa se ke nou esplike tout nòm sinematografik. Nou jwe byen, nou plen yon, se lye de plan m pa bay na konn m pa bay de plan, paske fò n konnen mèt plan. Ok. Ou wè plan, pa egzanp, ou wè youn nan bagay ki enpòtan, m pa fè n konnen plan yo. Depi cheri an kreyòl, se Cherico, S-H-E-R-I-C-O, pwen S-A. E youn nan bagay ki enpòtan fò w konnen. Pa egzanp, e kòm m t ap di n anvan, kamera a, Depi l kanpe l gon non. Li stand still. Ok? Mwen vire agoch, pa dwat ni agoch. Men agoch. Adwat, lè w monte li tilt up. Ok. Lè w avanse kamera a sou moun nan, traveling avan. Lè w fè back, traveling aryè. Se yon fat ki pa gon non. Nèg yo filme vibe ke vibe. Wi. Nèg vibe ke vibe. Sa k fè fò w konnen, donk, pa egzanp, m di w, sèn sa, m pral fè yon traveling aryè avèk ou. Sa vle di ke, depi w rive pwent sa la, w ap pale ak moun, men bon, wi, bon, ou konnen ke sa n ap fè la, li enpòtan, kamera konsa, wi. Wè, fò w konnen tou apati de tras sa, m ap kanpe. Depi w rive prèske la, ou konnen ke li kote l ye. Wè, si pa egzanp la, w ap, m ap pran yon traveling avan kounye a, m di w sa, m ap pran traveling avan avèk ou. Wè, pandan w ap vini, m ap rantre sou mwen menm. Nou poko janm wè efè sa yo? Wi. Lè moun ap vini, ou fè traveling avan. Se yon bèl efè li ye. Donk pa gen okenn mouvman kamera fè, ou menm fò w konnen l. Egzanp, m di w, Kòman ou ye Maes se sa? MKS MKS Aktyèlman la mwen medium close up sou ou. Men èske bout anba w pa enterese m? Men medium close up la. Men medium close up. La, fò w konnen ke yon medium close up, ou wè tout ekspresyon fasyal ou. Vwa si m fè yon close up sou ou. Close up la se sa li ye. Men full close up. Full close up, li rele FC1. Ok? Li MC medium close up. Medium close up lan, yo plis itilize l nan sinema. W ap wè ke toujou ap lè moun y ap fè yon dyalòg, yo itilize l anpil ladan l. Men, lè kamera pran w la, li rele plan ameriken. Se ameriken ki vin aprann sa. Se fransè ki kreye sinema, se fransè ki vin ak sinema vrèman. Tout plan yo fransè ki kreye yo. Men gon plan ameriken ki kreye li menm. Ok? Kounye a yo rele plan ameriken. Lè yo fò m di w, aktyèlman la, mwen close up sou ou. Di w, KS, mwen close up sou ou, sa vle di ke men pandan w ap pale a men nan make sure ke w ban m tout ekspresyon fasyal ou. Di mwen close up sou ou, sa vle di ke men kamera a pran w la konsa. Wè? Kounye a la m di w, pandan m sou close up ou a, ok, m ap fè traveling aryè sou ou. M ap ok, m ap fè back sou imaj lan, pou m di w, monchè, m ap fè w monchè. Sa se yon chenman de mouvman ke li ye. Donk, pa panse ou pral pale sou plato a, ou pale isi, non. Ah non, se w ap travay wi, brother. Ah non. E m ka fè w repran nan sèn 3, 4, 5, 3, men kòm nou, kòm ou pa pwofesyonèl, men nou eseye fè l plizyè fwa. Men gon nivo ou rive menm nan, m ap kwè m pa ka fè l avèk ou. Donk, plan yo enpòtan pou nou konnen yo. Ok? Mwen menm, m ta swete ke Dodo fè yon dezyèm casting. Konprann? Donk casting an fò m ta poze sa. Oh oh! Difisil. Li travay nèt li ale la. Mwen tou pa. Non paske èske si m te konn sa, wè casting èske pou m te vin avèk papye avèk plim pou m ta pran nòt sa yo. Paske fò m konn pran yo, pran ap jou pou m konnen yo. Ok? Wi, li enpòtan. Li enpòtan paske fò w konnen sa m ap fè la kounye a avèk ou. Si pa egzanp la, m di wè la, m pral fè yon traveling circulaire. Pandan w ap pale avèk dam nan menm nan, m ap pase. Pandan w ap pale avèk moun nan menm nan, kamera ap pase toutotou de yo menm yo menm. Traveling circulaire. Mwen menm tonbe sou yo la kounye a la. Kon m di w la, m nan fè traveling, w ap mache menm sou yo. Tout sa ekri, m fè w konnen l anvan m filme w. Pou l pa bloke, pou l pase pa bout pa bout nou pran l. Kounye a yo pa fè sinema bout pa bout ankò. Se de plan, wè de sekans ki an antye nèt. An antye fè mouvman sa, li pi fasil pou montaj la. Li fasil pou montaj la. Donk plan yo, li enpòtan pou nou konnen yo. Kòm men, gon bagay ke nou te menm aksantye sou li, e se vre, youn nan bagay ki pi enpòtan se emosyon yo. E si w pa kontwole emosyon w, ou p ap kab ban m ekspresyon fasyal ke m bezwen. Men fò w santi tout bon. Fò w santi tout bon, fò w konnen lè w ap kriye, pou kriye tout bon. Bon, men fò m di ke gen de trikaj ladan l. Si mwen menm kote ou pa kab kriye, m konn pran bagay m mete on dlo nan zye w avèk on, mete on gout dlo, m di w fèmen zye w, epi pou lè w fèmen epi m di w ouvri l. Kan w ouvri l la menm lè l koule, ou wè moun nan ap kriye. Se de trik sinematografik ke dèfwa ke yo itilize, men gen de kriye k ap fèt menm nan, fò w kriye tout bon. Fò w gen dlo ap sot nan zye w, fò zye w wouj, fò w kriye. Fò w wè, fò w santi emosyon k sòti nan ou menm nan menm nan. Konprann? Otantik, emosyon ki sòti, donk, trè enpòtan. Trè, trè enpòtan. E m ap di w la, e ou te bezwen fè yon entèvansyon, wi. So, e sa m ta renmen fè n konprann, ke sinema a, se pa yon bagay ke w vini pou fè enteresan pou moun wè w. C'est un métier comme tous les autres. C'est un métier comme tous les autres métiers, mason, doktè, enjenyè. Konprann? Menm dayè mwen menm m pa regrèt ke m chwazi sinema kòm metye mwen menm. M pa ba w manti li rapòte m. Li rapòte m nan sinema m pa ti kay. Bon, m pa di achte machin paske machin mwen pa sipèfli, m pa ka nenpòt kilè men m gen kay nan sinema. Lè m trase kòb pou m achte kay. Konprann? E m trè popilè, e m pran anpil kredi an Ayiti. Mwen rive dè kote, yo se de restoran nan Petyonvil lan, epi kòb mwen manke la, mwen ta siyen, m siyen. M gon non m fè. Konprann? M gon non m fè, e m fè nonm nan bèl non. Sa vle di m met sitou mo konpòtman an Ayiti, m pran konpòtman vagabon, paske lè w sou repons ou sou transpò w ye, ou pa fè makak. Ou k ap chite fasilman. Konprann? E ke l benefisyè pou mwen menm, pou pitit mwen, pou fanmi m. Sa vle di ke pa wè l sèlman sou makak, nou bezwen parèt pou moun wè nou. Nou wè l tankou se yon metye. Vwala. E se sa k fè ke m pral pwopoze videyo sa, m gen lòt lè ki pou sa. M pa fè pou espesyalman pou aktora espesyal. Ok? Aktora espesyal. Donk, ke ap jwe 3 mwa. Make sure ke m fòme moun nan byen pou konsa ki akte. Pase la, nou byen jwe. Fò n byen jwe. Mwen se moun pral fòme. Jwe, e n ap pral fè yon lòt faz. N ap pral pase yon faz pratik avèk nou menm nan. Paske se nan faz pratik lan ke nou ap wè èske vrèman ou gen talan, ou gen aptitid, e ke sa nou sot di a menm nan, ou kapte tu vois. Donk, m ta swete m gentan gen, m gen plizyè figi katye atansyon m la. M si m ap fè yon gwo bandi. M ap fè yon gwo bandi. M ap fè yon tiyè Bondye. Bondye. M ap fè yon gwo tiyè Bondye, yon killer. Wi. Apati de vizaj ou, wi. Misye li menm avèk kas la li menm ka jwe pakèt wòl. Ou wè? Li ka jwe pakèt wòl avèk stil avèk rasta la, tu vois. Paske mwen menm, apati de vizaj ou, san m pa konn kòman w jwe wi, m ka wè tout ti paske vizaj ou kontan anpil. Ou pa chwazi moun konsa, dam, e bon, e pa moun, e pa kon fim wè lè ou gen vizaj ou vle fini dam sa ou vle bon sou li, se pa mete w nan fim la, vin nan fim mwen non. E pa konsa cheri. Konsa. Se fò egzakteman, fò w sanble wòl la. Fò w sanble wòl w ap jwe an e fò w jwe l byen. Pou yo kenbe w. Ou pa sou casting, ou pa sou nou pa kapab, ale bèl chi. Ou konprann sa m di w la? Lè pou ou. M pa oblije sa paske Play. M panse ke tout trajè ke m ta sipoze fè yo, konfrè ap fè yo. Casting nan jan m te di nou an. Depi maten nou la, nou pa ka di casting nan te ka fè yon lè pou l te tèmine non. Men kanmenm sa yo vrèman enpòtan tou pou n konnen. Ok, paske gen de moun lè yo patisipe nan yon casting lòt aktè oubyen lòt aktris, gen de fòmasyon, gen de seri de dyalòg ke yo pa fè ansanm avèk yo. Yo plis fokis sou pran kòb la, epi yo di w.